amours, kòman nou ye? Jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Videyo sa a se yon ti videyo ke anpil moun ap mande m pou m fè trè lontan. Men jodi a m deside fè ti videyo sa pou nou koz m gen yon ti tan. Ok, menm si ke m pa gen anpil tan, men m gen yon ti tan. Mezanmi, videyo jodi a ke m pote pou nou se kijan ou kapab fè kèk moun ou pa vle pou wè stati w, lè w mete yon stati ou pa vle pou entèl wè l, ou pa vle pou ti Mari wè l, ou pa vle pou ti Jozèf wè l, paske pafwa ou vle mete yon stati, epi piske ou genyen kèk palè, kèk palez, kèk fèzè, kèk fè nan stati an, ou jis pa ka mete l, paske depi w mete l moun nan pral gentan di anpil bagay, li pral vin poze w kesyon, gen moun ki pral poze w kesyon, gen moun ki pral pale anpil, fè sa fè anpil bagay. Pafwa ou konn mete yon stati, gen moun ki di, ou menm sa, oh, m pa t panse sa pou ou, sesi, lò, ben, why? Men stati m, defwa mwen se pa m, m fè sa m vle. Ok, guys, m ap di nou, m pral montre nou kijan ou kapab fè moun sa yo pa wè lè ou mete yon stati. Ok, tout pwoblèm fini, tout pwoblèm ale, m pote rezilta pou nou. Ok, ou menm ki pa t konnen jodi a, w ap jwenn rezilta. Avan ke m kòmanse, m ap di w abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, like videyo, kòmante, di m sa w panse, e pataje videyo pou mwen. Ok, tout moun, ann kòmanse avèk ti videyo a. Ok, premye bagay nou pral fè, nou prale sou WhatsApp, paske se sou WhatsApp pou nou ale, pou nou fè tout bagay yo. Ok, lè nou rive sou WhatsApp, nou prale la. Nou ale sou WhatsApp. So, lè nou rive sou WhatsApp, n ap jis ale nan 3 ti pwen an. Lè nou rive sou 3 ti pwen an, n ap prale nan anba nèt la, paramèt. Ok, lè nou rive nan paramèt, nou jwenn kont, nou jwenn diskisyon, notifikasyon, itilizasyon dè done e stokaj, but sa pa enpòtan. N ap prale nan kont an, premye a. Ok, lè nou rive la, nou jwenn konfidansyalite an premye, men w anba. Epi nou peze sou li. Lè nou rive la, nou tou jwenn rezilta. Ok, nou jwenn, yo di qui peut voir mes infos personnelles, epi yo di vi a tout le monde, sa vle di tout le monde, tout moun, bagay sa yo. But, yo di foto pwofil, tout moun, sa pa enpòtan, se pa sa nou vin chèche. Nou vin chèche stati, ok, nou jwenn stati anba la. Nou peze sou li. Lè nou peze sou li, yo di qui peut voir mes mises à jour de statut. Ok, kisa n ap fè? Nou jwenn mes contacts. Epi nou jwenn mes contacts sauf ne partage qu'avec. Ok, men kisa nou bezwen? Nou prale nan mes contacts sauf. Sa vle di mes contacts sauf, ou ka mete yon stati epi ou chwazi moun ki pou wè l. Ou ka elimine palè yo, ou ka elimine fèzè yo, ou ka elimine tripotay yo ou gen nan stati yo, trèt yo. Guys, m tèlman pale. So, m genlè m ap trangle. Ok, pafwa vre, bagay sa nèvan. Lè w mete yon stati, moun nan jis, apèn ou mete stati a, li gentan fè kòmantè anba l, vin di anpil lòbèy, vin rakonte tout istwa l nan afè w. But, genyen menm ki te ka rakonte istwa l nan afè w, men genyen tou depi w mete stati an, woy, li pran pou tout bagay, ou sesi w lòbèy, but Telefòn mwen se pa m. Ok, ann ale, ann kite sa. Ok, nou prale nan dezyèm nan. M ap peze sou li. Epi mwen pral chwazi yon moun ke mwen pa vle ki pou wè stati m. But apre mwen ap rebagay li ankò koz se pou m ka montre nou ki fè ke mwen ap fè l. Ok, la mwen prale la. Talè bon m desann sa. Mwen prale la, mwen peze sou sa. Nou wè kijan li ye? Sa vle di si ou vle 5 moun, ou pa vle, w ap chèche non yo. Ou ka jis peze la pou chèche non moun yo, epi ou ekri yo ekri. non moun nan ou pa vle ki pou wè estati w la. Lè w fini, epi w ap jwenn li konsa, jan ti boul sa yo ye a, epi w ap peze sou li. Epi l ap ba w koulè sa, koulè wouj sa. Lè li fin ba w koulè wouj sa, epi ou prale anba nan vè la. Epi ou peze sou li. Li di w tèmine, paramèt mizajou. Epi w ap peze sou tèmine. Epi toutafè nòmal. Se konsa pou fè kèk tripòt pa wè estati w. Si w ap mete yon estati, pafwa, m konn ap mete yon estati. Gen estati w mete ke fanmi w pa sipoze okouran de yo. Epi ou kapab fè sa. Ou kapab fè moun sa pa wè lè ou mete estati an. Aprè, lè ou fin enjoy estati w, ou de bagay li pou yo ka wè lè ou mete. Ok. M ap di nou guys, se la m ap met fen avèk ti videyo an. Si w te renmen ti videyo sa, ban m yon like, kòmante di m sa nou panse e pataje videyo a pou mwen. M ap pote yon lòt ti videyo pou nou. Pa ezite mande m nenpòt sa nou vle sou WhatsApp, depi ke mwen konnen, m ap pote l pou nou. Ok, n ap wè nan yon lòt ti videyo. Bye bye tout moun!